ap fèt la? Monchè, se nan ri Demele a m ye la, nan ri Demele a. Ou konnen, jodi a medam yo te ban m randevou, m vin kote yo. M vin kote yo la, men aktyèlman la, m kanpe la baz. M kanpe la, m pa konn kote pou m fè, si pou m moute, si pou m desann. Epi w pap fè anyen monchè, vin montre m kot medam yo monchè, ou konnen jodi a fò m byen pase. Ah monchè! Bon ou konn moun sa yo moun ki rasis yo ye, ki moun ki pral ban m enfòmasyon nan wout la? Pito w fini vin moute m al pou m moute m kay medam yo monchè. An ou pa lakay ou a? Oh. Enben ok, enben ok menn, m pral gade la menn, m wè se yon moun nan lari a m ap mande enfòmasyon. Paske jodi a la patnè m, jodi a la patnè fò m byen pase menn. Enben ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm baz mwen. Enben ok. Kèt mesye. Kèt mesye, nan ki liy m ta ale la mesye? Anmwe patnè m. Yo, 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 yo. Monchè, sa k gen la patnè m? Monchè, m pa pran la menm, prese la menm. M ap pale a misye, misye ap gouye menn. Yon enfòmasyon m ap mande w monchè. Monchè, si m kanpe m ka fè dega monchè. Gad yon tenten. E pa nèg isi pa mal pou fou. Kèt mesye. Misye rete m ap monte pi devan m wè si m te ka jwenn yon moun pou m bay enfòmasyon. Paske m mande tout moun sa la, misye ale menm. Gen moun e poko ap fini. Mèsi paske ou sot enjoy ou nan ti video sa m sot lage a la. Ou menm tou ki pako abòne avèk chanèl la, map tou diw pwofite fè sa paske se sèl meyè fason ou ka edem avanse avèk chanèl mwen an. Epi tou sa fèm plezi tou a chak fwa m lage yon video epi pou m wè nou patajel pou mwen swa nou mete sou stati nou oubyen m jwenn lòt moun kem pa konnen ki voyel pou mwen tou sa fèm plezi anpil. Mwen vin bay repons kesyon ke m te poze nan video m te lage a. Bon avan tou si te pou la premyè fwa wap gade video sou chanèl mwen an map baw yon ti tan pou ka abòne avèk chanèl la. Nap retounen talè. Mèsi, nou retounen ankò pou m vin bay repons kesyon ke m te poze yo. Se kisa l ye? M te poze yon kesyon, m te di konsa ke pou moun nan te ban m vrè bon non m avèk laj mwen epi dat mwen fèt. Anpil moun pèdi kesyon an. Sa vle di kamera toujou rete la e mwen byen anvi bay kamera. Pa bliye, gen kesyon m ap poze toujou, fòk nou reponn kesyon yo. Paske mwen byen anvi bay yon kamera. Pwochèn kesyon m pral poze sou Jeff 3 Wa. Paske se yon ti jèn atis anpil moun konnen, k ap fè anpil bèl travay e m pral poze yon kesyon sou li. Prepare nou pou nou reponn kesyon sa. Sèt fwa si kesyon sa se yon konpitè m ap bay. Konpitè a se yon MacBook. Men m gen pou m montre nou lè m ap poze videyo a, m ap tou montre nou konpitè m gen ba la. Men pa bliye kamera tou, kesyon m ap poze pou li a tou, prepare nou tou pou nou reponn yo. Kesyon m te poze a, m te di konsa pou moun nan te ban m laj mwen avèk dat mwen fèt, avèk mwa epi konbyen nan mwa. Anpil moun jwenn kesyon an men an sèl bagay ki fè yo rate l. Gen moun ki di vrè non m se Yvenson Dervilus, pa gen pwoblèm, mwen fèt 3 oktòb 1999. Pa gen pwoblèm, sa se yon toujou. Men, kote moun yo pèdi kesyon an, moun yo di mwen gen 21 an. Mwen gen 21 an, men mwen pako fin konpli 21 an, sa vle di mwen gen 20 an la toujou. Mwen gen 20 an, paske si m fèt 3 oktòb, ane a chanje se vre, nou nan 2020, epi tou 3 oktòb la pako rive, m pako konpli 21 an. Se la anpil moun pèdi kesyon an. Kamera toujou la. E m pral poze yon kesyon ankò sou Jeff 3 Wa men nan lòt video m gen pou m fè. M ap poze yon kesyon sou Jeff 3 Wa epi m ap fè moun nan kado yon konpitè. Kamera la, bat pou nou pran kamera paske m byen anvi fè kado l. Se yon bon kamera, nou ka fè video ansanm avè l, edite video sou konpitè ke m pral fè kado a. E pa bliye tou ede m pataje video yo yon fason tou n ap ede m. Sa fè m plezi lè nou kite yon like nan videyo an, lè nou kòmantè videyo epi nou ede m pataje l. Mèsi anpil, m ap kite nou la. Pa bliye tou, toujou lave men nou, nou konnen nan moman la, mas pi enpòtan ke telefòn. Mete mas nan figi nou, pran lari, pa manyen nenpòt bagay. Mèsi, m ap kite w la. Ya.